Agatha, mèsi. Ke m kòmanse prepare, men m poko fini, men m mete kèlke ladan yo la pou m prezante w, pou m montre w, men aprè m pral fin prepare yo paske genyen m pral ajoute sou li toujou. And ou gen 2 opsyon. Paske mwen California, m pa kwè kouzin ou an ap ka vin pran yo nan men m, m ka ship yo pou ou voye yo Ayiti, and then lè yo rive Ayiti, m ap peye shipping nan pou pran yo. Se Dèlma y ap ye. Èske n ap gen posibilite pou sa? Wi, n ap gen posibilite pou n pran yo Dèlma. Dakò, m ap peye voye l pou nou Dèlma, and lè l rive Dèlma, m ap peye shipping pou pran l pou nou, n ap just al pick up li. And then, apre parfum yo, m ap fè Jeffkina kado 2000 dola. Ok? Oh my God! Oh my God! Bon bagay nèt. Wow! Kote, kote, kiyès ki Jeffkina? Sa ki sou ekran la? Wi, mwen menm ki Jeffkina, mwen menm. Jeffkina. M&M Cosmetic ap fè w kado 2000 dola US avèk yon je parfum, yon kit parfum alò. M ap prezante w kèlke nan parfum yo an atandan, ok? M ap prezante w kèlke. Wow, bon bagay nèt wi. Pou nou kòmanse, ok, pou nou kòmanse. Mezanmi, bèl bagay nèt wi, guys. Pou nou kòmanse, nou genyen yon Creed Carmina, sa se pou Jeffkina, ok? N ap ba ou yon Creed Carmina. Ok, so n ap ba ou yon Creed Carmina. Si nou vle, nou kapab fè screenshot, ok? N ap ba ou yon Creed Carmina. And n ap ba ou yon L'Interdit de Givenchy. And n ap ba ou yon Rosé de Viva la Juicy. N ap ba ou yon Yum Yum de Armaf. And n ap ba ou yon Mi Amour Rose Gold de Jo Milano. Poukisa ou N ap ba ou yon deodorant de Donna Mwen konnen. Epi tou, nou genyen tout ti koleksyon ti spray sa yo nou pral mete. Ti bagay de tous les jours, konprann? Ti bagay pou, you know, lè w p ap sòti. Epi, n ap ba ou yon So Candid de Maison Alhambra. So, se pa tou, m te jis potko prepare. Ok?